gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak konpatriyòt ki pral gade videyo sa, sa pral depan de kilè w ap gade l. N ap salye pèp ayisyen an jeneral, men espesyalman moun nan Sid, moun nan Nip, avèk moun ki nan Grandans, nou konnen nan moman an k ap travèse yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Jan w wè n ap gade la, sa se èd ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, kòmanse resevwa de kèk patikilye ki fè jès avèk nou, ki ba nou èd sa, nan yon fason pou nou kapab ede moun nan Sid, moun nan Nip ak moun nan Grandans. Jan n ap gade a la, sa se 300 kès dlo, nou wè li, sa se yon patikilye ki fè nou kado 300 kès dlo sa, e ke pou nou kapab voye ale bay moun ki viktim avèk tranbleman de tè sa. Paske nou konnen nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou trè konekte avèk pèp ayisyen an, avèk moun nan Sid, moun nan Nip, e moun nan Grandans nan moman k ap soufri. Jan n ap gade a la, e si nou gade pou nou wè, sa se 1000 valiz, 1000 kit skolè. Sa se 1000 valiz e ke gon lòt patikilye ki fè nou kado. Jan nou wè nou ka gade a, antou gen 1000 e kit skolè la e ke pou nou voye ale. Sa se prela yo. E n ap pwofite pandan nou rive sou prela yo, n ap pwofite pandan nou rive sou prela yo pou nou di tout moun konsa ke nan moman jan moun yo ye nan Sid, nan Nip, nan Grandans lan, yo nan nesesite pou prela yo. N ap mande chak grenn moun ki kapab fè nou jwenn prela, oubyen si w kapab voye èd la ale dirèkteman. Ou pa oblije voye èd la bay fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Si w ka voye dlo, ou ka voye kit skolè, ou ka voye prela yo, fè yo rive jwenn moun yo, paske moun yo vrèman an difikilte, moun yo vrèman nan nesesite pou bagay sa yo. Jan wè m ap di a nou gen yon kantite prela la, sa se prela k ladan yo, e ke nou kòmanse sanble, se yon patikilye ki fè nou kado yo, e ke n ap mande chak grenn moun ki kapab ba nou patisipasyon pa w, nan yon fason ou nan yon lòt, pou ka ede nou jwenn prela, pou ka ede nou jwenn dlo pou nou voye bay moun yo, l ap vrèman enpòtan pou nou. N ap kontinye moutre nou, sa se valiz, e sa se tòl, sa e a e tòl, sa ankò se yon lòt patikilye ki fè nou kado tòl sa yo. Tòl sa yo se tòl ke nou ap voye ale e ke pou n gade kòman nou ka ede frè nou, sè nou nan Sid, nan Grandans, nan Nip, ki nan sitiyasyon difisil, ki nan sitiyasyon ekstrèm, kote ke nou ta renmen e ke pou nou ede moun sa yo jwenn yon ale miyò. Jan n ap gade a, nou moutre nou dlo yo deja, nou moutre nou 300 kès dlo, nou moutre nou 1000 kit skolè, nou moutre nou yon kantite prela ke nou gentan ap sanble, nou moutre nou tòl. Mentenan m ap kontinye moutre nou ke kisa fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e ke nou menm, e ke nou genyen. Alèaktyèl la, n ap moutre nou, sa yo se diri. Sa se diri. Sa se diri, e ke yon lòt patikilye, sa se yon patikilye ki fè nou kado diri sa yo. Oke? Sa se diri ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, sa se diri ke nou ap sanble e ke pou nou ka voye bay moun nan Sid, bay moun nan Nip, bay moun nan Grandans. M vle popilasyon an konnen ke jiskaprezan, se seri de moun ki kwè nan travay fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye ap fè a, e ke se moun sa yo, e ke ki fè nou kado èd sa yo. Sa se diri tou. Ok, sa se diri e ke nou ap gen pou nou voye ale nan Sid, nan Nip, nan Grandans. E ke se poutèt sa, e ke n ap mande lòt moun yo, lòt konpatriyòt yo, lòt frè ak sè yo, lòt moun ki poko patisipe avèk nou, pou nou gade, pou nou wè kijan nou kapab fè, e ke semèn lendi an, e ke n ap gade pou nou wè kòman nou kapab fè 2 semèn lendi k ap rive la, pou nou wè si n ta ka voye èd sa yo ale. Mezanmi, jodi a vandredi, e ann fè yon jan, nou gen jodi vandredi an, nou gen demen samdi an, nou gen dimanch, lendi si Dye ve, pou nou ka voye èd sa yo ale bay frè nou nan Nip, bay frè nou nan Sid, bay frè nou nan Grandans, bay pèp ayisyen an k ap soufri, paske nou konnen nou menm Ayisyen nou se yon gran pèp, nou fè yon sèl. E n ap pwofite de videyo sa, n ap pwofite de mesaj sa jodi an pou nou di. Politisyen tradisyonèl, politisyen kowonpi, n ap pwofite de videyo sa pou n di moun k ap pran e èd pèp la pou yo fè kapital politik yo, moman an pa moman pou nou fè kanpay. Respekte diyite moun yo. Moun k ap bay moun yo ti moso manje, k ap met foto yo, k ap met non yo sou asyèt k ap bay moun yo ti moso manje a. Nan moman an, nou pa bezwen bagay sa yo. N ap di moun k ap vòlè èd, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun Grandans, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun nan Sid, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun nan Nip, e ke fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen zye sou nou. E n ap kontinye swiv nou, paske nou di sa deja, e ke èd pèp sa a sipoze rive jwenn pèp la. E ke moun k ap pran èd pèp la, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, nou mèt poze nou, n ap rive sou nou. Ou mèt kwè m, n ap rive sou nou. Ankò yon fwa, e moun nan Sid, moun nan Nip, moun nan Grandans, pran yon ti pasyans, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, gen pou l rive sou nou. Epi n ap mande tout konpatriyòt nou yo, ede nou yon fason ou nan yon lòt. Ou pa oblije voye èd la bay fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout. Si w ka voye èd la ale dirèkteman, mèsi anpil, paske nou jis bezwen moun yo jwenn èd lan. Men si w ka voye èd la ba nou tou, se trè byen, paske sa ap bon pou nou. Ankò yon fwa, n ap salye pèp ayisyen an, e ke nou t ap pale nan non fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, moun nan Sid, moun nan Nip, moun nan Grandans, pran yon ti pasyans, n ap rive sou nou. Mèsi anpil pèp ayisyen an. Kontinye ede nou.